Sipèsta, sipèsta. Wi. Sa k ap fèt? Enben, nou la wi, n ap kenbe. N ap kenbe. Enben, nou salye w, man. Se yon plezi pou nou kapab genyen w nan emisyon an. N ap di w byenvini. Nou la wi. Pastè Blaze, èske w tande m? M ap tande w wi. Mwen di w se yon plezi pou m kapab genyen w nan emisyon an. Nou di w byenvini, Radio Fadel. Kòman? Kòman? Èske w tande mwen? Kote w ye a genlè gen bwi. M ap tande w wi. M ap tande w wi. Wi, wi. Mwen di w entèvyou a wi. Ya, mwen di w se yon plezi pou m kapab genyen w nan emisyon Panèl Kiltirèl Radio Fadel. Enben, n ap salye tout moun Radyo Planèt, espesyalman ou menm. N ap di moun yo nou la, nou anfòm e nou konn sa deja, se Pastè Blaze. Donk, nou la pou tout kesyon ke ou ta anvi poze nou. Remèd pou kay la. Bon, yo di sa wi. Jan ke m te di w la, e nou pral pale de karyè ou. E avan menm ke nou kòmanse, e Pastè Blaze, m ta renmen ke ou prezante w avèk oditwa. Pale yon ti pi fò. Mwen di w ke mwen ta renmen ou prezante w avèk oditè e oditris Radyo Fadel yo. Wi, tout moun konnen non, bon non an se Philippe Jean Fanfan. Pastè Blaze, pa gon sekrè ladan l, nèg Okay. Ah, nèg Okay wi, pastè. Espesyalman, nèg Okay, espesyalman manman m soti Anikè. Men pastè Blaze se yon nèg ki fèt Kafou Fèy. Apre sa nou grandi Okay. Nou antre kite Okay a laj de 12 an. Paske se pa nan men manman m mwen te ye, m te nan men matant mwen. Lè manman m voye chèche m, lè sa m te gen 12 an. M antre Pòtoprens, epi fè tout sa n gen pou nou fè. M al lekòl, anpil dezòd fèt tou, ou konnen. Depi w nan jèn gason, pa gen pa gen dezòd. Pastè Blaze, ke... Donk, Wi, nou la, wi. Wi, Pastè Blaze ke anpil moun apresye, anpil moun renmen pou kwonik ke l te konn ap fè dans le temps. Sa k pase, Pastè? M wè w pa fè kwonik ankò. Sa k pase kisa? M wè w pa fè kwonik ou te konn fè lontan yo. Nou toujou la, wi, nou pwodui. Nou pwodui, nou toujou travay, wi. Pastè Blaze pa janm pa travay. Nou toujou travay. Wi, men jan w te konn ap lage. Donk ou konnen. Jan ke nou te konn ap pouse, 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 pouse prèch yo, gon moman ki te rive, nou te fè yon ti lache vre. Nou te fè yon ti lache. Men, apre sa, nou te retounen e parèt ankò. Men sa k gen nan Pastè Blaze a, se, ou konnen, nou pa tèlman te aktif pa rapò avèk jan rezo a te vin ye a, TikTok, nou te manke aktif paske e TikTok la k ap mennen. Men apre sa, nou la, nou pa janm. Esplike nou sèn sa e poukisa yon bagay konsa te fèt. Poze kesyon ankò pou mwen. Resaman, pastè, nou te wè ke ou te an dirèk sou Radio Caraïbes, kote ou t ap mete wa Esifas Leveye deyò an dirèk. E poukisa ou te fè yon bagay konsa? Bon, ou konnen. Èske te imou oubyen? Non, se pa t imou, non. Se pa t imou, bon. Pa rapò a jan yo konnen Pastè Blaze, anpil moun panse se imou, men se te yon bagay vrèman e m te fè avèk tout sanfwa mwen. Lè m wè misye tèlman pa konn mwen nan estidyo a, misye ap pale de tou e de ryen. Bon, mwen menm pèsonèlman, m te jije mwen menm ke gen de bagay ki pa lojik pou tande, pou nèg ap di. Bon, mwen menm, de fason pa m, m te fouke misye, m mete l deyò. Donk, se pa t yon bagay planifye, se pa t yon bagay imou, men se te yon bagay tout bon l te ye. Se te yon bagay tout bon. Monchè, m te wè sa vrèman funny pou m wè ke ou ap pouse Leveye pou mete l deyò nan emisyon an an dirèk. Wi, pastè. Men pa t gen bagay vyolans ladan l, piga moun yo panse te gen swit ki vyolan, non. Te sèlman pouse misye deyò epi pa t gen anyen ankò. Ki reyaksyon Leveye aprè? Lè kamera off. Misye pa t fè anyen, non. Misye pa t fè anyen. Misye te aksepte. Misye te aksepte sa, li pa t goumen. Menm lè misye te tire kou sou mwen, m pa t ap tire kou sou li tou. Wè. Men misye pa t fè okenn reyaksyon. Tout bagay te pase kòmsadwatèt. Bon, nan demen ankò, m vin kwaze ak misye devan radyo a, misye fè videyo avè m. Donk, pa t gen anyen ki te pase aprè. Ok, ok. Pastè Blaze, kesyon m pral poze w la, li vrèman denterè pou nou nan emisyon an, paske se la menm ke mwen bezwen Pastè Blaze. Paske Blaze se youn nan, jan m di a, ki toujou ap sòti kwonik ke anpil moun renmen tande, e ki sòti kèk men ki pa vrèman aktif nan kwonik yo, ki aktyèlman la ap travay nan, m pa konnen, oubyen k ap pote sipò pa li nan yon radyo ki se Radyo Karayib. Pastè Blaze tou ki toujou ap plenyen de bòykotaj ke li ap sibi nan HMI e menm fè mizik pou pale de sa. Èske se pa de pozisyon ke w ap pran oubyen se de konpòteman ki fè ke ou toujou ap pale de bòykotaj oubyen moun ou ankò aktè nan HMI toujou ap bòykote Pastè Blaze? Wi, petèt, m ap di petèt, paske ou konnen Ayiti se yon peyi klan. Ayiti se yon peyi. Donk petèt, m pa ka di toutafè, men se petèt, petèt. Men ou konnen Ayiti se yon peyi klan li ye. E de pozisyon ou pran, depi ou pa nan enterè nèg la, gen de privilèj ke ou p ap ka jwi. Donk, gen de pwogram ou p ap ka patisipe, gen de bagay ke ou p ap ka jwenn. Men, pa bliye depi la nuit des temps, Ayiti totalman se yon peyi klan. Ok? Donk depi ou pa nan sans nèg la, ou pa nan liy nèg la, ou pa nan liy nèg la, ou pa nan kolonn nèg la, gen de bagay ke ou pa benefisye. E nou konnen Pastè Blaze li menm, se yon atis ki pa mete lang li nan pòch li, se pa yon atis li menm ki pè pale, nou pale de tout bagay. Donk malgre se blag n ap fè, nou denonse bagay yo an riyan, men nèg yo, yo toujou pran sa de movè kote, yo toujou pran sa de movè gou. Wi, men yo toujou di se bagay vilgè ke w ap di lè ke w ap fè, sitou lè nan aktivite pwogram yo. Pa tande non. Anpil pwomotè toujou di ke Pastè Blaze, lè l nan aktivite yo, se de bagay vilgè ke li ap di. Non, se ipokrizi. Se ipokrizi. M pa panse Pastè Blaze se nèg ki pi vilgè la. Nou pa bezwen fè. Sa vle di ou konsyan ke ou vilgè. Nou pa bezwen fè pèsonalite. Gen nèg ki pi mal, gen nèg ki vrèman kite vilgarite a dèyè yo prezidan peyi a. Ok? Se sa k fè m di w se yon kesyon de sèlman. M t ap di l talè a, de pozisyon politik ke w konn pran dèfwa, e m sonje yon peryòd ke gon lè ou te menm joure manman ansyen prezidan. Èske sa yo dirèkteman yo pa fè de pastè Blaze pa monte nan nivo ke pou l ta ye? Pou listwa e laverite, non m pa t janm joure manman Jovenel. Se te yon videyo kote m te joure manman ladan l epi nèg yo fè yon montaj avèk. Ok. Yon montaj videyo. Yon montaj videyo. Nou konnen aktyèlman teknoloji a trè, moun ka fè sa yo vle avèk foto moun, avèk vwa moun, aranje l, mete jan nan fason pa yo. M pa t joure manman Jovenel. Donk, m te joure manman nan yon videyo epi nèg yo fè yon montaj. Epi ki resanb sa sanb. Donk, e konsa sa pase. Ok, ok. Donk, m panse ke oditè radyo Fadèl yo, la, yo byen tande e yo konprann sa ke ou ap di la, Blaze. Mwen di w egzakteman jan sa pase. Jan sa pase. Si m te joure manman ansyen prezidan an, m t ap di wi, m te joure. Nan videyo a te gen manman efektivman, moun yo pran l, lè yo di premye pwoblèm, dezyèm pwoblèm, epi yo mete l anba videyo a. Paske nou wè jounen jodi a, anpil blogè, kisa y ap fè avèk videyo bandi yo, kisa y ap fè avèk foto moun yo, sa vle di ou ka gen yon ide de sa m ap di a. Ok, Blaze, Blaze, poukisa se toujou lè kanaval ke ou toujou sòti mizik? Poukisa yon chwa konsa, se lè kanaval? M chaje mizik wi, m chaje mizik wi. M chaje mizik. Men ou konnen kanaval la se yon bèl epòk. Se te premye fwa nou te fè kanaval, moun yo te renmen l. E yo toujou renmen stil kanaval yo. Pa gen de moun ki fè kanaval nan stil Pastè Blaze. Donk, se sa k fè chak ane, li vin tounen yon obligasyon pou tout fanatik yo konnen kisa n pral fè, kisa n pral di, ki mizik k ap kòmanse fèt kanaval la. Donk, li vin tounen yon devwa, yon obligasyon pou mwen. Komedi mizikal li ye. W ap tande, w ap ri, w ap danse, e w ap tou dekòtike tou. E sosyete a ki gen ti pwoblèm pa li, nou tou mete l nan fason pa nou. E defwa nou teke boul grenn e aktè politik yo, nou teke boul grenn e bredjenn yo, nou teke boul grenn limena yo, e nou teke boul grenn e nèg devan dèyè yo. Donk, yo toujou ap tann sa. E chak ane, e vin tankou yon obligasyon pou nou fè kanaval. Epi, depi prèske tanto 4 an, se avèk Popolo n ap frape e tout bagay toujou byen fèt. Ok, kòman relasyon ou ye avèk Popolo? Bon, se yon frè. M pi gran pase Popolo lontan, men se kòmsi pitit a papa. Ok. M pa janm regrèt yon fwa nan lavi m pou m te fè maryaj sa, kolabo sa. Misye soutni m anpil, misye sipòte m anpil, lè moral mwen ba, se avèk misye m pale. Lè ke m gen pwoblèm, se Popolo ki di m kisa pou m fè, kisa pou m pa fè. Donk, se yon frè, pou m pa di papa ak pitit, men se yon frè ki vrèman konplete m, ke m kwaze twò ta. E donk, petèt ke tout sa k te la, te la yon lè pou l te fèt, men jiskaprezan, m pa gen plenyen avèk Popolo. E tout sa m fè a Popolo, se bagay ki non regretab, bagay k ap rete achiv, se bagay ki bèl souvni, e m p ap janm bliye yo. Ok, e Blaze, kisa moun yo dwe atann de ou nan pwochen jou yo la? Bon, nou la, n ap travay, pa bliye ke m toujou la, e nou toujou nan yon stasyon, youn nan stasyon ki vrèman pwisan nan kapital la, ki se Radyo Karayib. Chak maten, nou nan Maten Karayib, di lendi o vandredi, de 9 è a midi. Donk, nou la pou nou pote vil la kote yo konnen nou byen an, kote se la yo te konnen nou an. Donk, nou kòmanse ekri lòt semèn nan, n ap antre nan estidyo pou nou kòmanse avèk yon nouvo albòm, Levanjil Mafya. E si gen mizik k ap vini tou, e si gen mizik k ap vini tou, sa ka rive. Donk, mwen menm pèsonèlman, m gen kèk mizik m ap voye ba ou de ane 2025 la ke nou te fè. Donk, ou ka fè popilasyon pa w la e dekouvri yo. Paske jan m di w la, Ayiti se yon peyi klan. Donk, ou gen dwa fè mizik lan, mizik lan bon, ou pa janm tande l, ou bay li, ou pa janm pase l. Donk, paske se yon peyi konsa. Donk, e w ap gen gwo mizik m fè pou seleksyon ayisyèn nan ki pral nan koup di mond lan avèk Didolph, avèk lòt mizik nou fè. Men nou la n ap travay, men pèsonèlman, m kòmanse reflechi sou yon nouvo albòm prèch. E lòt semèn, m ta sipoze kòmanse rantre nan studio pou nou kòmanse avèk nouvo albòm e Levanjil Mafya. Pastè Blaze, ki ton l ap ye? Levanjil Mafya. Ou pa sonje, paske l ap tòm anpil. L ap tòm anpil la, wi. L ap tòm anpil. L ap chapit anpil, l ap tòm anpil, l ap ansiklopedi anpil, l ap diksyonè anpil. Donk, lesansyèl, se ke tematik la ap anpil. N ap travay. N ap travay epi, paske atis la se sa pou l fè, se pou l travay, pou l egziste, pou fanatik yo pa bliye l. Paske mwen tande fanatik yo renmen w, depi w pa travay, donk y ap bliye w. Enben, mèsi anpil, Pastè Blaze. Eben, m panse ke n ap gen pou nou pale ankò yon fwa. Se mwen ki pou remèsye w. E kòman radyo a, Radyo Planèt? Fadèl. Panèl? Fadèl, Fadèl, Fadèl. Radyo Panèl? Se Fadèl. Radyo Fadèl? Egzakteman. Nan ki zòn li ye ankò? Nan Grandans peyi a. Ou pa byen pa fawouche. Ou sport w ap fè la? Sou sport w ap fè la? M ap pran vwa w tande. Gade, Blaze. M ap pran vwa w epi pou m ka kole l konsa, jan w fè l la. Radio Panel nan gran, gade, Radio Panel nan Grandans. Se pa Panel, se Fadel, Fadel Blaze. Radio Fadel nan Grandans. Blaze, Blaze, ou pa kwè, ou pa, ou lèd se vre men ou pa manke dan, ou pa mazora monchè. Radio gade l nan Grandans, oh, moun sa yo konn danse anpil epi yo konn konpa yo. Epi m ap di moun yo tchenbe rèd pa moli malgre nou nan yon toubilans politik ki vrèman, vrèman, vrèman tris, men ou konnen, nou la, n ap goumen, e m di tout moun Grandans yo, e nou la, nou mèt siveye Pastè Blaze, siveye Popolo tou, k ap vin avèk yon albòm move, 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 move. M pa chante sou albòm Popolo a, men nou pale sou li. Donk, Popolo ap travay. Ou preche sou li. Bon, m pa preche sou li, non, nou pale sou li. Nou pa preche sou li. Men albòm prèch la, se mwen ki pral fè l pèsonèlman, sou afè pa m, men Polo, ou konnen, se frè m li ye. Si m te mande l chante, m t ap chante. Bon, li te mande m pou m chante, wi. E mwen te di non, m pa, sa se li. E mwen te di m pa chante, m di l m pa chantè, se li ki chantè. Bay lòt moun, n ap gen pou n dekouvri anpil atis sou albòm nan, Ti Pay, lòt moun, Maestro Sensen, gwo lejann, e Atwòs tou, ki sou albòm nan. E m ap di moun yo, nou la, e pou nenpòt pwogram nan Grandans, nou ka rele m nan 36 97 97 05. On DJ ou bezwen spot e pou DJ nou la, 36 97 97 05. YouTube la se Pastè Blaze Officiel, Facebook la se Pastè Blaze, Instagram la se Pastè Blaze. Nou prèske demi milyon moun, nou gen 499 372 moun k ap swiv nou sou Facebook, sa vle di ke nou prèske a demi milyon moun. Epi, nou konn sa l ye deja, TikTok, Pastè Blaze Officiel, remèd pou kay la, dan dan dan, gen gen gen, moun Grandans, e nou konn danse. M ale. Bon bagay, mèsi anpil. Se te pastè a, nou konn pastè a deja.